Non pa m se Jamesly Lexy, jis m se yon bòs boulanje. Mwen se timoun Kabarè, m fèt 16 jiyè 1998. Mwen gen 25, 24, e pa vre, 24 an. Jis mwen te antre nan pen 2016. Mwen fè pitit ladan l, m achte bèt mwen ladan l, menm si m pa gen chans ladan yo. Men, si m ta ap esplike w istwa sa, m wè l ap pran anpil, m ta pran kounye a a rive demen si Dye vle, paske istwa pa m lan anpil. Rezon sa te fè m antre nan metye a, mwen te gen yon ti mennaj, pandan m gen mennaj la, li te arive gwòs. Pandan l te arive gwòs, mwen te di l pou l jete l, li te di m non, li pito al mande, l ap kenbe pitit la. Jis m di, a! Si l di sa, yon fanm ke m ka rete pou m fè de twa jou avè l. Mwen tou antre nan boulanje, mwen kòmanse ap vire machin, w ap gade sa e machin lan. Pandan m ap vire machin, mwen potko konn mouye pat, ni konn pase pat tou. Pandan pezape, pezape, yo vin fè m konfyans, mwen vin ap mouye pat, kounye a e sa fè m vin ladan l. M fè pen pou m vann, epi tou m mouye farin pou moun. Ou pa yon machann pen? Non, m pa yon machann pen. M konn al degaje, gen machann pen, gen degaje. Ou kapab bay. Degaje. Tankou m ka fè yon 3 mamit farin, m annik al vann li chak jou mache, pou m fè lajan. Epi tou, lè m te di papa m m ap kite lekòl, li te di m, e nou de frè, yonn rele Johnny, nou tou de te nan NS 2. Li te di l, akòz li gen plizyè pitit, li yo potko, e nou de a te rive pi lwen. Men, li te di konsa, nan nou de a, fò nou yonn fin al lekòl, e sa fè sa. Menm si m pa t gen fanm ansent tou, mwen te wè boulanje e pi bèl travay pou mwen, paske m pa t gen lòt metye nan men.